Bonswa tout moun. Depi w abòne a chanèl la ou gentan wè kiyès sa. Li pa lòt ke Wisly Haiti. M pral soti 2 mizik la. Kòm m pa yon nèg ki dyòlè, ret swiv pito. Pa bliye, tèks mwen se fòs mwen. Deklarasyon Kadilak Mesaje a. Ou menm ki kontan travay sa k ap fèt la, abòne a chanèl la, like epi kòmante. Kòmantè yo se de kòmantè ki pou ede m nan travay n ap fè a. Ok, mèsi tout moun. M ap lage tizè videyo a, na gade l epi ret swiv videyo a k pral vini. Pa bliye, pou w ka jwenn videyo a lè l lage, w ap al abòne avèk chanèl Kadilak Mesaje a. M ba yon ti bagay ladann. E padon manadjè m paske yo pa renmen m fè sa men sa rive yon zanmi m mouri nan sa m oblije te fè yon mizik sou sa. Depi se pou fanm nèg kriyèl, l ap mache pran nan tout riyèl. Envesti pou fanm li pi bèl. Tout nèg vle madanm yo ret fidèl. Nèg kounya pa jwe, nèg kounya pa fye, nèg gen fanm ak fanm yo. Ey, nèg kounya pa play, nèg kounya varye depi se pou fanm y ap rale grann yo. Lajan fanm pouvwa ki domine. Gason pran kout ba li oprime. Nèg travay di met fanm yo dodine. Fanm nèg pou respekte yo tale. Gwo pil gang, nèg a gwo pil gang. Menm polisye pran bal tonbe wayayo. Gwo pil gang, nèg a gwo pil vant. Pa pè peye yon nèg tire wayayo.